Bagay yo te pouri nan komin nan bouk la. Wa a te mouri anpwazonnen pa yon sèpan nan jaden l, se konsa yo te di. Epi pwazon an anpare l jouk li tenyen lavi l. Konsa, frè l la te vin nouvo wa, e rèn vèv la, ki te anvi marye ankò, li te kounya madanm frè sa a. Men wa ki mouri a te kite yon pitit gason, prens Lonmlèt la. Kè l te devore ak lapenn pou papa l ki te mouri. Bon lonmlèt a nou, jete koule lannwit sa a. Pa chèche pou toutan papa Nòbvou wa jouk anba tè. Ou konnen sa k komen, tout sa ki vivan dwe mouri. Si se konsa, poukisa li sanble tèlman patikilye avèk wou? A wi, madanm, li komen. Li dous an menm tan di nan nati ou lonmlèt pou bay papa w devwa maten sa yo. Men ou dwe konnen papa ou te pèdi yon papa. Papa sa te pèdi, pèdi youn tou. Nou sipliye w pou w jete malè sanparèy sa a. Madanm, on non li se. Feblès, se non fanm sa. Yon vyep ti mwa oswa anvan echani sa yo te fin demode ak sa li te swiv kò pòv papa mwen an. Oh, olowoum! Yon bèt ki ta vle diskou, bay an rezone, ta ka gen lapenn pi lontan. Marye ak tonton mwen. Pandan tan sa, Oraso ak detwa lòt sòlda rantre nan pyès la. Oraso, gad jan m bliye tèt mwen, men ki zafè ou gen nan bouk la? Seye mwen vin nan antèman papa wou. Mwen panse se te vre maryaj manman menm. Vrèman vre mèt mwen, met sa sou li, kareman. Vyann antèman yo te kwit yo te tou founi. Tab maryaj yo, ouh papa an m, mwen panse mwen wè papa mwen. Ki kote, chèf mwen? Nan lespri m, Oraso. Seye mwen panse mwen te wè l yèswa ya. Bon mèt mwen. Wè kiyès? Wa a. Papa. Papa m, bon wa a. De nwit swivi nan veye yo, se ti mesye yo ki te rankontre konsa, yon kadran tankou papa w, ame nan yon pwen egzak soti nan kouwòn, rive nan bout la. Mwen pral gade aswè a, petèt la vin mache ankò. Lespri papa m fè aparisyon li, tout pa byen. Ganfelya, pitit fi Poloniyis, vye jeran pridan wa a, te renmen Lonmlèt la, e li te kwè ke li te renmen li. Men Leyètis, bon frè l la, ki t ap pati pou Lafrans, te avèti li sou danje ki genyen nan renmen yon prens. Pou Lonmlèt ak ti kras nan favè li. Kenbe li nan yon mòd ak yon jwèt ti kapris. Pa plis. Ki pa plis men kouman? Men ou dwe pè. Grandè li peze. Volonte li pa pwòp. Lè sa a sa k peze pran pèdi. Se lonè k ap soutni w. Si sa k zòrèy kredib ou, ou dwe enimere chante li yo. Se pou pè l, Ofelya. Bon, men papa n ap vini. Ankò isit la, Leyètis? Abo, abo, ala fwonte. Van an chita sou zepòl vwal wou, epi wou rete la. Men, benediksyon mwen avè wou. Orevwa, Orfelya. Epi sonje byen sa mwen te di ou. Li nan memwa mwen byen klete. Kisa li ye, Orfelya? Li te di wou? Si sa fè bonè w s on bagay ki an rapò ak seyè Lonmlèt la. Kisa ki genyen antre nou? Ban m tout verite a. Li te gen mèt mwen, sa pa fè lontan. Li te sansib nan afeksyon li pou mwen. Afeksyon pa l mwad sa. W ap pale tankou yon tifi koyo. Seyè li te enpòte m ak lanmou nan yon fason onorab. Avè m w ap koresponn la, seyo se mwen. Depi koulye a, èske w tèlman kalomnye lwazi nan nenpòt moman, kòm pou bat bouch oswa pale serye ak seyè Lonmlèt la? Gad sou sa, mwen chaje wou. E. Kounya Lonmlèt la ak Oraso e lòt gad yo ap veye yon fwa ankò kot fantom lan pase. Kisa lè a di? Mwen panse li yon ti kras pou li fè minwi. Gade bon seye, men l ap vini. O zanj ak minis gras yo, defann nou. Mwen se lespri papa vou, kondane pou yon sèten tan pou mache nan fon nwit la. Mwen pral swiv li. Pa fè sa, mèt mwen. Mwen di, ret lwen mwen. Kontinye, m ap swiv ou. Tande, koute, o prete atansyon. Si ou te janm renmen anpil levasyon papa, tire revanch kont mekreyan an. Touye o. Ki touye. Touye nan pi move fason nan, tankou se pi bon jaden sa ye. Sepandan yon ti dòmi dòlòm nan jaden nan se pa nan pi. Pike mwen. Bon, ban m eklere. Ou menm jenn gason. Se pa ki te pike lavi papa w la. Kounye a pote kouwòn li a. O, nan pwofetik mwen nan, se tonton me. O. Tone, se ras kabrit sa. E menm bèt adiltè sa, ak malfezans nan lespri l, epi antrèt li bay kado. Men volonte ki pi sanble efikasi pou larenn. O, fanm ki pi malfezan an! Wouch, ala mechan, se kriyèl a sa! Modi se mechan sa! Al mache sou mòn. Kounya, adje, adye, rememore mwen. Lòmlèt la te deside katye ti konnen trib li sa. An ba yon chwe lan pou pa wè fas foli l. Se konsa komisyon ta pale vini. Oh Seyè m, chèf mwen. Mwen te tèlman nan laperèz. Ak kisa? Nan non Bondye. Mèt mwen, pandan m t ap koud nan gadwòb an, m Seyè Lòmlèt, avèk rad li tou debraye, epi men yon rega ki bay pitye kòmsi li te sòti dirèk nan lanfè pou simen latèrè, li vin kanpe devan m. Fou pou lanmou wou. Chè mèt, mwen pa konnen. Men an verite mwen pe sa. Sa a se ekstaz nan renmen fo. Èske ou te ba li kèk mouchway dènyèman? Jan ou te bay lòd la. Se sa ki dwe fè l fache. Ou panse se sa? Li ka sa, yo sanble. Kijan nou ka eseye al pi lwen? Ou konnen, pafwa yo pran mache pandan plizyè èdtan ansanm isit la lè sa ya, ma va bay pitit fi m, Orfelia filmol ba li. Se pou ou menm ak mwen dèyè yon tapisri lè sa a. Men ki rankont la. Nou va eseye sa! Men gade kote malere a mache ak nonn li. An deplase, kite l ak panse li. San manman, yo mechan, pa bandi pa vwayou. San remò ki trèt, devegond, epi san bonte, ou vanyans. Ke mwen menm, pitit gason yon papa ki trayi syèl la ak lanfè pous m tire revanj, yon kokenn korèd ki kirye, gade, menm si li pa ka di anyen. Espri sa mwen te wè a se kapab dyab la, epi dyab la gen pouvwa pou li pran yon fòm ki agreyab, e petèt abi menm pou modi mwen. Swa ou se, oswa ou pa ye l, se pawòl li a sa, si li pi nòb nan lespri pou sibi kout fistibal yo ak pwent flèch yo nan yon fòtin egzòbitan oswa pran zam kont yon lanmè ki move, epi nan opoze, ret kanpe, jouk yon dòmi epi mouri, pa plis. Nan sèvo mwen, mwen te tande ke kreyati koupab yo chita nan yon pyès teyat Paris ki pi fè kwè nan zafè sèn ki tèlman frape nan nanm ke byento yo fè konnen mechanste yo, mwen pral fè aktè ak aktris sa yo jwe yon bagay tankou asasina papa m devan tonton m, ma va obsève aparans li. Pyès la se bagay la, lè sa ma va sezi konsyans wa a. Abityèlman lòmlèt la toujou rankontre ak Ofelia nan gran sal la, men fwa sa zen pete, gen yon bagay ki preokipe l. Jenn fi nan lapriyè w yo, sonje tou peche m yo. Senkyèm sèn. Bay en seye, kijan nonne ou kenbe pou tout jou sa yo? Mwen remèsye ou avèk imilite byen. Senyè mwen, mwen gen souvni de ou ke mwen te anvi delivre. Mwen te renmen ou yon fwa. Jisteman, Senyè, ou fè m kwè sa. Ou pa ta dwe kwè mwen. Mwen pa t renmen ou. Kote papa ou? Lakay ou, Seyè. Se pou yo fèmen pòt yo sou li, ke li jwe moun fou sèlman nan pwòp kè li men ou. Met ale kay men, poukisa ou ta dwe elve moun k ap fè peche? Al kouvri ou, e rapido tou. Adyo. Epi lòmlèt la demake, men pandan wa a ak madanm li t ap pran yon rezolisyon, se konsa, zafè pyès teyat la anonse. Lanmou, afeksyon li yo gen tandans pa konsa. Gen yon bagay nan nanm li, foli lan granmoun pa ta dwe pase inapèsi. Se konsa, nouvèl lagè, men wa a enkyè li kesyonnen lòmlèt la. Ou tande agiman an, pa gen okenn ofans ladan l. Non, non, yo sèlman blage, blag pwazon. E sa piti. Gon sila ki jwe wa a, youn ki jwe larenn, kòmsi je pyès la pwazon an jwèt. Konsa larenn an vrè, wa an vrè, pran asiste vrè imaj asasina a nan jaden an, jis sa soti pou te toufe wa a. Ban m yon ti limyè, wete n la! Kisa pran kankannen nan yon foti dife? Mèt, rèn an vle pale avèk vou. M ap vin jwenn manman m pita. Li pral vini toudwat. Di l jwèt li a gen kwochèt ladan l li pa ka sipòte. M ap fè silans isit la. Ou pa bezwen pe. Koulye a manman, kisa ki pwoblèm nan? Lòmlèt an mwen, ou fè papa ou anpil ofans. Manman, vou fè bon defen papa m anpil ofans. Ou p ap vin touye m la. Anmwey! Sekou! Kisa kounye a? Ni, kiyès sa? Yon fèzè. Mouri pou yon monnen. Mouri, mouri. Lòmlèt la pran nepe l epi l aji apre l mande. Di, èske se vou wa a? O mizerab temerè, moun fou, ale an pe. Podyab, se te Poliyis. O gad yon enpridans e men yon zak san sa pote. Prèske menm jan ak touye yon wa epi marye ak frè l. Tankou touye yon wa. A wi, madanm. Ou pa bezwen vini, pitit gason w lan fè pou l pini. Pinga vou. Vizit sa a se sèlman pou egize konsepsyon ki prèske pran. Ki kote w ap gade la? Gade kijan l pal epi klere. Ou pa wè anyen la? Anyen ditou. Poukisa w ap gade la? A, gade kijan l ap pase. Papa m nan abiy l jan lè l te ap viv. Sa a se vrèman fabrikasyon nan sèvo wou. Lanmò granmoun lan te kolosal. Imedyatman, lòmlèt la te fè vwal li pou Angletè. An sekrè lèt te vwaye pa espyon pou te kondane lanmò. Zak sa nan te fè laterè nan kè wa a, el te fè yn fè li a gen foli. Li mouri e l ale nan peyi san chapo, damzèl, li mouri e li pase a loryan etènèl o, nan tèt li, yon gazon bayen vèt, nan talon pye l, yon wòch. Kisa li ta genyen? Li pale anpil de papa l, li ple de pèsiste, toutbon deranje. Blanchi vwal li tankou nèj sou tèt mòn, dekore avèk flè ki dous, ki rele bayen fò, jouk nan kavo a kè l pa t ale avèk. O vrè lanmou l kouvri. Talon e kome byen, ba li bon atansyon. Bon leyetis te tounen soti Lafrans, krabinen ak nouvèl sou lanmò papa l, li pran monte tèt moun pou rebele. Lè lapenn vini, yo pa vini an yon sèl espyon men an batayon. O, alon vye wa sa, ban m papa an mwen! Poze, bon leyetis. Kite l pale Jetrid, di m non, Leyèt, poukisa ou fache konsa? Kot papa m? Mouri! Men se pa fòt li. Yo voye l ale touni ak bon tizàn. E nan tonm li, dlo yo tonbe kou lapli. O, woz mwa me, sèvant Siche, jan ti jenn se. O, dousè Ofelya. O, jan nou tansyele. Èske li posib lespri yon jenn sèvant ta dwe monte l tankou lavi yon granmoun? Men wou marenn, sa se pou chonje, mwen ta ba ou kèk vyolèt, men yo tout fennen, lè papa m te mouri. Wa a te resevwa yon lèt, lòmlèt la, sou wout pou tounen. Pandan Leyetis t ap plenyen sò l, men sa k pase. Li chofe anpil, fredite a nan kè m. Espere m a va viv pou m di l fas kare nan dan. Konsa l a mouri. Èske w ap dirije pa mwen? Yon malè ap mache sou talon yon lòt moun. Tèlman vit yo talonnen li. Se sè ou Leyèt, li nwaye. Ou bay twòp dlo. Podyab Orfelya. Se poutèt sa m anpeche dlo nan je m koule. Se mwen menm sèlman ki pral tire revanj. An avan, sou wout la pou al wè wa a, lòmlèt la di Oraso kijan bato a mennen l nan lanmò. Li te atake pa pirat, men konsa li te chape poul li. Sove anba espyon wa a epi li retounen nan bouk la an pasan rann omaj li bay. Pouki mouche w ap fouye twou a? Pou okenn mouche, msye. Enben pou ki fanm alò? Pou pyè fanm. Ki moun ki t antre ladan l menm? Youn ki te yon jokè, msye. Alò, repo pou nanm li, li mouri. Men zo bò tèt la, sa te kouche nan tè pandan 23 zan. Kiyès li te ye? Yon pitit bouzen ki te yon moun fou. Men zo kòkolo tèt li, msye, se te blagè wa a. Elas, zo Yorik. Mwen te konnen li, Oraso. Se te yon san parèy nan di betiz pou lenfini. E. Sanzatan, yon antèman rantre nan simetyè a, lòmlèt la di Oraso. Men yo, Tkachev, Molkov, Gadva a, laren la nan kourtye yo. Dous pou dous. Adye. Kisa bèl ti Ofelia? Kenbe tè a pou yon ti tan pandan ma va kenbe l yon lòt fwa ankò nan bra m. Ki moun ki gen lapenn pou mete aksan konsa? Ke dyab la pran nanm vou. Separe yo tande! Bon mèt mwen, rèt trankil. Mwen te renmen Ofelia. Ke yon katafal frè pa t kapab, ak tout kantite lòv sa a pa t ka depase sonm pa mwen. Lòmlèt, lòmlèt la. Oh, li gen foli leyetis! Kounya leyèt dwe vanje, lòmlèt la menm dwe mouri. Alafen, wa terib la planifaye yon konba ant prens lan ak leyetis. Men konkou a ap inegal paske tout nepe yo senp, men gen yon sèl ki monte. Mwen pral fè l. Se poutèt sa, m ap beni nepe m lan. Mwen te achte yon onksyon nan men yon chalatan Dumotèl. Sa nik pase l sou li. Wi, pouse l rele, mande yon goje. Mwen menm pral prepare yon kalis pou okazyon an. Kote sèlman siwote. Si pa chans li ta chape venen ou a ki ka pa matche a objektif nou, se byen planifaye la. Si lide ou pa renmen yon bagay, obeyi li. Mwen pral anpeche reparasyon yo isit la si ou pa anfòm, se defaye sak prezaj. Gen yon pwovidans espesyal sitou nan tonbe yon zwazo. Preparasyon se toujou tout. Aji! Bon, kounya konba a amòse. Lòmlèt la ap chwazi yon bon nepe, menm si. Sa twò lou. Ban m bwè sa pito. Sa ale avè m byen. Bon, ann avan! Kare ou mouch. Ah men frap. Yon frap trè palpab toujou. Lòmlèt, pèl sa a se pou ou. Wa a melanje pwazon nan kalis pou lòmlèt la. Kite m fini avè l an premye. Kite l poze pou yon moman, bon ou leyetis. Kare ou. Ah yon lòt kou, sa ou di nan sa? Mwen akòde ou sa. Larenn lan leve l nan richès ou, pitit am lòmlèt la. Menm moman an, Jetrid pran vè pwazon an, san li pa konnen. Jetrid, pinga ou bwè! M ape bwè, seyè. Tou ba li di. Se vè pwazon an! Li pa konn sa pou li fè, li gentan twò ta. Vini, kite m siye figi ou. Se konsa, pritsoukou leyetis fon kou koken li blese lòmlèt la. Ak nepe pwazon an, menm kote lòmlèt la reyaji on jan dezame e atake l ak nepe pwazon an menm tan, konsa toulède touche pou pa chape. Epi larenn menm. Kouman larenn lan ye? Li fane lè l wè n senyen. Bwason an, bwason an, mwen anpwazonnen. Lòlòm, lòmlèt wi, de w ap mouri. Enstriman trèt la nan men ou san kanpe venen nan tout boulan nan san ou. Pou tenyen vi, wa ya, wi, wa ya pou nou blame. E se la, lòmlèt la vanse sou wa a, epi li di. Men venen, fè travay ou. Te! Kòm dènye moman verite lòmlèt la kage sou bon zanmi l Oraso, konsa. M ap mouri, Oraso, mizerab ren an m, ou travèse. Se jan san fwa ni lwa sa a, ki se lanmò, strik nan arestasyon li. Si ou te janm kenbe m nan kè ou, met absans ou non make kontan pou yon ti tan. Alò, nan mond san piman bouk sa a, meyè respire toujou menm nan doulè. E lè w ap rakonte listwa m, di ke rès la fini dwèt sou bouch.